Pa gen cho non baz. Kèt fanm nan reponn mwen renmen la jodi a kèt. Kèt men! Jodi dimanch men, m pa gen kontwòl, m pa gen kontwòl madanm mwen non men, fò m rele l paske fò m chip ansanm avè madanm mwen men. Ban m rele madanm mwen. Wi alo cheri. Alo cheri. M pa janm wè w menm, di m sa k gen non men. Ah monchè. Ou konnen m la m poze. Ou menm m pa wè. Ah monchè, bon konnen depi lòt jou m ba w cheri, ke m anvi wè w, m anvi pran ti plezi ansanm avè w, kijan n ap fè sa cheri? Kisa ou anvi pran ti plezi avè m? Ki mirak? Ah enben oke cheri, m ap tann ou. Ou konn palkè, ti palkè ki laba l ki ka wi. Enhen, bò dlo an. Ya. Oh! Bay wè madanm mwen ankò. Shit, man. Bay wè madanm mwen ankò la, bay yon bèl plezi, byen tchi. Bay konsa li. Ki mirak li mande m pou m pran ti sòti avè l la? Li pa t la non, l ap vini. M panse e lajan l pral mande m la wi. M ap jis panse lòt semèn m a ba w repons de sa. Repons jodi a? Wi. Non. Non. Jis mwen fè sekrè de kè. Mwen pa t di yon bagay konsa. Pa gen pwoblèm, m a resevwa w. Dakò. Ok bon m pa wè Djoby menm non men pou misye dim sak genyen kijan lap byen vini a fanm nan raay fòm bay a misye jodia wi men fòm ta fè tout sa enposib pou mwen. Kyèt men, dat la 3 jou m pa wè David G mesye, kote map kwaze avèl la? Shit man, bay kesyon fanm sa manke fèm fou wi mesye, gade kaka, eh, shit! An palan de sa, sa k fè lòt jou la mesye? Fanm nan di l ap ban m repons byen pwòp wi. M di non l ap ban m repons nan lòt semèn. M gon lè m rete m gon sans bagay nan kò m menn. Shit menn, ti grenn sa m te sipoze manje l deja, m te sipoze kase kokowe l deja e menn. Kyèt menn, toujou ap fè bagay payas menn. Kounya la, yo toujou di w okazyon rate pou ou pa janm jwenn sa ankò. Kounya ou kwè m ap jwenn sa nan men ti fanm nan? E m wè manzè byen enterese. Antouka, m ap rive bò kot David G pou m wè si li nan baz la. Kyèt menn, m pa lòm menn. Sak pou fè pale avè ti dam nan la? Eh ok ma chère. Ou ri ou pa di m anyen non chérie. Nan. Mwen te gentan pale avèk ou deja. Kisa w te di m? Mwen te di w ke mwen aksepte. Ou aksepte? Wi. Men kisa m ta di ankò la? Sa m te kapab di, mwen lè m renmen yon fi, fi a di mwen l aksepte m, li dwa envite m yon kote, ou konprann? Paske. Enben ok, cheri, m ap envite w yon kote. Men ki bò? E, ki bò? Ou ka envite moun nan nan restoran, kèk ti bagay. Ou menm yon kote ou ka ale. E ou pa manje anpil pou m te ka envite w nan restoran? Non, pa tèlman. Ah ok, m ap envite w nan restoran. Dakò. Ou pa envite m nan restoran? Ou menm, m pa konnen. Ou menm li menm. Enben pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale, ann ale. E lòt semèn m ap envite w nan restoran. E ou mèt vin avèk sè w, frè w, manman w, papa w. Non monchè, ki an frè? Oh, David G! A gen menm. Yo! Lapli pral tonbe jodi a. Mari m mande m sòti Jezi. Depi nèg sa rele m e lajan, lajan ki mirak. Sa li mete m kanpe la, li di m l ap vini, m pa janm wè l. Tann dat sa menm prèske gen 30 minit depi m kanpe la. Jan mari m fre, sa l genyen l fre konsa, e pa li k ap vin la. Sa k genyen cheri? M anfòm wi, ki mirak ou mande m sòti jodi a? Ah, ou konnen, fò m te ka fè ti sa. Oh, m sezi wi. Tann dat nou ansanm, premye fwa ou mande m sòti. Ou konnen cheri, ou konnen mwen menm se yon. W ap chanje ou pa t la, w vini. Se yon moun ke m renmen anpil. Ou konn sa trè byen. Ok. Yo! Depi talè m ap pale nan wout la pou kont mwen la, wi, man. M te byen anvi wè w la, wi. Fò ta di w te renmen men depi talè m di shit, ki jan m ta fè pou m ta wè w la, pou m ta fè tout mwen posib, man. Pou m tcheke w, man. Pou m wè w, man. Se sa k genyen. Yo, sa w konnen k pase, man? Sou kesyon bay ti dam nan, man. Ou pa janm wè manzè? Ah, monchè, w voye kaka, man. Ou fin voye m al ranpli yon misyon pou ou, man. M ap di moun nan wi, pou l di w kilè bagay, man. Monchè, man, e pa voye m voye kaka non, man. Ou konnen, man, tanzantan m gen yon ti sans bagay nan kò m, man. M pa konn sa k fè m sa non, frè. Se gason w ye, man. Fò met gason tou lè w renmen yon moun, fò demontre moun nan renmen, man. Yo, m renmen manzè, man. Sa w konnen k pase m? Dèfwa m gen pawòl, m pa gen pawòl. Ou wè sa m di w la? Bon, wè, mwen depi lòt jou, depi lè m fin pale a manzè a, m pa janm wè l ankò menm. M pa janm wè l non, man. M gen enpresyon, genlè dèske w te bay manzè kalòt la, li te vle fè w bliye sa. Non, manzè k te ban m kalòt la, man. Wi, lè manzè te ba w kalòt la, li gen dwa panse w ta pral fè l kèk bagay. Li genlè te vle fè w bliye sa. Ki fè l te rive sou w, li te di wi, l ap renmen avè w, l ap sesi, l ap sela, bon. Depi lòt jou a m pa janm wè manzè. E pandansetan, manzè gen yon ti krentif pou mwen, baz. Wè sa m di w la? M wè manzè byen enterese, man. So, kisa m te ka fè nan sans sa, man? Kòm ou kòmanse ede m, man. Fin ede m, man. Pa dekouraje. Men kisa n ap fè? N ap tcheke manzè oubyen? Monchè, fò n ap tcheke manzè demen si Dye vle lakay li a. Manzè toujou ap pase nan lari a li pral travay, man. N ap tann li nan lari a bonè a 8 è di maten, man. Sa w wè? Men w ap tcheke m. W ap rele m. M ap rele w. Pa gen cho non, man. M pa rete non. Mwen lage non. Yeah. Kale konsa, monchè. M poko ka ale, man. Sa k pase w? Non, m poko ka ale, monchè. Ou genlè pa wè sa k ap vin anba a la, baz? Gason lanmò vini. Se pa ti bout bagay non, frè. Gen moun la, wi. Ou pa konn tande mizik ki di gen bagay la? Wi. N ap tann li, n ap tann li, n ap tann li rive la, bonè la. Jezi! Ti cheri m pale w silvouplè. Wi ou menm wi. Yo! Kòman w ye cheri? E, m la wi. E, kisa m ta di l ankò? Oh, kòman sa va? E, kote w prale la? M pral lakay mwen. Lakay ou prale? Yes! M bay mouda chita men. Shit! Ye, depi lè m wè w ap vin anba la, kè m briye. Talè, talè, talè. M pa kwè ou wè m ap pase pou kanpe men m voye sa. Non cheri, m ka toujou di w sa paske depi lè m wè w ap vin anba la, kè m. Bon, w ap mande l kisa pou w di l. Non, w konnen pòt pawòl mwen ye. Depi lè m wè w ap vin anba la, kè m griye zizi m boukannen pou w cheri. Kòman? Kè m griye zizi m boukannen pou w. Cheri, m di w ti pawòl. Wè, m se yon nèg, e m gen anpil di. M gen mango, patat, m gen anpil bagay wi. Wè si w avè m, ou p ap janm pase grangou. Epi tou, wè si w avè m tou, wè sandal sa k nan pye w la la, tankou ti sandal 100 goud yo ap mete, sandal kawotchou. Oh, kòman sandal 100 goud la? Oh, mesye. E yo k alamòd wi cheri. Ok, ok, ban m di w. E konsa entèprèt ou a moutre w koze, ou gen bannann, ou gen patat, epi bagay sa yo moutre w. Monchè, si m genyen yo, fò m di w sa, sa vle di, nan sans m te ka di w, si m gen bannann, ou p ap pase grangou. Epi lakay mwen, epi lakay mwen cheri, m gen anpil sandal kawotchou. Wè sa k nan pye w la la, avèk yo w ap jwe. Sandal kawotchou la pa enterese m, ok? Yo jwe a sa k ap vini la. Misye pa janm pale, ou wè pawòl mwen fini ou pa ede m menn. Bon, anba la wi, sa n ap fè? Nou pral fè yon chita bò kote? Anben la non cheri. Bon, se lajan w t ap mande m jodi a la wi. Ou konnen, se pa tout tan yo p ap ka mande w lajan. Paske mwen menm, se pa tout tan se nan lajan, nan lajan, nan lajan. Non, m sezi, m sezi, m mèt veye epi talè lapli ka mouye nou. Fò n antre bonè paske w pa konn fè sa menm. Pa fè sa cheri. Se bon bagay, e pa menm ou pa t konn fè l menm non, vwa pou m ta di w pa t konn fè l souvan. Ou pa t konn fè l menm, menm, menm. Kòmsi mande m la, se pou w rele m pou w envite m. Depi w rele m se lajan, lajan. Ou wè talè a lè w rele m sezi m manke pa pran apèl la paske m konnen m pa gen kòb. M konnen ou menm lè w rele m epi ou ban mwen. M konn jodi a la m pa gen goud. Se sou chans wi m pran apèl lan la. M panse tout bagay kounye a, n ap jwenn tan dwa pou fè tout bagay. Paske se mwen anpil. Paske m pa ta renmen pèsonn. Antoulèka m byen kontan. Wi cheri. Wi. Sa te di pou m al kote fanm nan, jodi a la. E l te di m l ap vin lakay mwen, m chita m ap tann li, m pa janm wè l, m pa konn sa k pase. Kòm m te ba l nimewo telefòn mwen pou l te rele m, m pa wè. M ap gade m wè si l pa ap rele m, pandan lide m frape sou li la, li pa rele m wi, ban m gade m wè si l pa ap rele m. Oh! Li rele m la wi. Alo. Alo cheri. Kòman w ye? Ki bò w ye la cheri? Bon, ki fè m pa gentan rive sou ou deja cheri, but m nan lari nan moman la. Bon, m ap antre lakay la la, m pral prepare m epi m ap rive kote w cheri. Pa gen pwoblèm boo, m ap vini. Dakò cheri. Di m non. W ap vini an? Anben oke. M pral yon kote. Pa gen pwoblèm. Ok. Pale talè, pa gen pwoblèm. Anben oke, m ap rive sou ou cheri. Kèt mesye. Jan bouda fanm sa anfòm lan mesye, se yon nèg ou pa gen bon bann ou pa. M ap rive sou fanm nan la. Fò m ta tcheke Davidji wi. M ap tcheke Davidji, m pral dèyè wòch la nan men misye m al frape manzè. Mwen la gon bon ti van. Pa jwèt vre non. Sa gon bèl ti van la. Bon, m fè nenpòt, m fè kasi 2 semèn m pa tande w. E jodi a m wè w resi rele m, se di. Mwen ka di sa m nan travay cheri, pase de moman se m nan travay yo, telefòn nan pa disponib, sa vle di la, se sa k fè m pa tande w. M panse se de moman se m nan sa la, m panse m ka fè. Poze, ou gen bannann, ou gen patat, se konsa l montre w koze? Non cheri, li pa montre m koze konsa, sa vle di, dèfwa li konn montre m kòman m koze, men m bliye yo. M se yon nèg ki te kretyen lekòl anpil, anpil, anpil. Se pa vre? Kòm te di m sa, m te gentan konprann sa. M di w m gen bannann, sa vle di nan yon sans pou pa pase grangou. M pa di m grangou. Baz, pale non, baz. Non, ban m di w gon reyalite ki genyen. Mwen met tèt atè, men san fòs pou egare, donk m pa ka pale. Wi, mwen met tèt atè vre. Paske m gentan mal pale, men. Se vre. Ou konprann? Ou pa konn kiyès ki mwen menm, li di si entèprèt dwat mwen pou pale konsa, ou konprann mwen lan. Èske ou vle m pale avè w, Titi? Wi, m ta renmen tande wi. Ou vle tande? Ya. Se wi, ok. Wi, m ap pran eskize. Men arèt. Se pa mwen ki fè li. Bon, chita. Apre. Ban m di w yon bagay. Wè misye, sa vle di, se langaj moun nan pou swiv. Lè moun nan ap pale, se langaj li. Depi sou lè misye ou pa wè se yon mawozo, se yon nèg nan mòn li ye. M gentan wè sa, ou pa t bezwen di m sa pou m te gentan wè se yon mawozo. Depi lè l ap di m li gen bannann, li gen patat, li gen pil bagay m p ap soufri grangou a, m te gentan wè sa. Ok, ok, talè ban m di w. Bon, mwen menm se yon sèl bagay ki enterese m. Fòk gen yon moun tankou w nan vi m. Koz m pa kwè si sa ap deranje w osi. Non, sa p ap deranje m non. Men, ki jan n ap fè sa? M pa konnen, ou ki pral di m. Bon, w ap ban m nimewo pou m ka rele w, paske m pa. Ya, ban m ba ou l. Ou konnen m pa mache a pa m nan. E apre sa menm, kote w pral ale? Bon, m ap tou fè ansanm avè w, paske m pa renmen nou pa. Lè sa. Mwen pral fè lapli la, m deplase mwen, m ap tou ale. Nan. Li ok, li sot kay yon zanmi m, m pral lakay mwen. Epi n ap pale. Orevwa. Yo, David, ki sa w fè la menm? Sa m fè? Ou pran nimewo fanm nan men, e m mande l li pa ban mwen. Bon reyalite k genyen menm. Chak jou m ap montre w koze ak fi. M ap montre w kijan lè w jwenn yon fi men kijan pou w apresye moun nan men kijan pou w rive sou li. Ou menm depi w ap pale yon fi, m gen patat, M gen mango, m gen bannann. E sa k pral fè moun nan renmen w lan menn? Yo men, bon m di w. On bèl timoun konsa menn, w ap pale l wi. Sandal kawotchou, sandal kawotchou, tann dat depi sou Preval. Bagay sa pa alamòd ankò, w ap pale de. Yo, bon m di w menn, wè limenna kounye a yo menn. Yo pa renmen pase grangou non menn. Non. Gon limenna m te konn kwaze baz. Ou konn konbyen pat bannann li konn manje pa jou? E senk pat bannann li konn manje wi menn, pa jou wi. E sa k fè chak fwa m jwenn, m toujou di yo m gen bannann, m gen patat, pou yo pa pase grangou. Wè sa m di w la? Sa se yon makak. Epi, m gen yon ti fanm ankò, yon ti fanm andeyò. Sandal kawotchou li te konn mete, e sa k fè m gate. Depi m jwenn yon fanm, m toujou di sandal kawotchou. Ban m di w yon bagay. Wè li chak jou m ap eksplike w men ki jan, men ki fason ou ka rive sou yon fi tankou pou fè moun nan kwè nan ou. Ou gen dwa rele moun nan, moun nan mèt pa bèl, ou gen dwa di l, manman Mari silvouplè m ba l, oubyen bèl ti pitit m ba l silvouplè. Lè moun nan vini, ou gen yon jan pou pale a moun nan, epi menm nimewo w ap mande moun nan, m toujou di w sa, fò w mande moun nan, silvouplè èske ou kapab? Epi kounye a volonte moun nan, si l vle, l ap ba ou l. Men depi ou gentan mande moun nan silvouplè, men lè w di l, ou ka ban m nimewo w? Èske ou ka ban m nimewo w? M gen patat. Ou pap ka ban m nimewo a. Èske m ka gentan rapousib m al dèyè nimewo a? Bon, reyalite gen fò. M pap janm ka ba ou l. L ap ban mwen monchè, si m rapousib li. Paske ou gentan jwe yon vye kou wòl mawozo la. Men, antouka, m ale men. Kounya ou gentan pran nimewo a menn. E lè w ap fè, fè pou mwen tou. Ou konnen mwen. Wouy, Jezi. M ale bòs. Yo, m pap ba w manti. Yon Lamborghini. Gentan fè rèv wi freo. Ou pa gase m monchè. Men n ap pale men. M ale tande.